Salut les amis, se Tika ki vini avèk nouvo resèt pou nou. Kòman nou ye? Alò, nou te renmen dènye videyo m te fè a? Ok, nou pral mete on nouvo videyo jodi a. Let's start it! Nouvo resèt jodi an, se shish kebab, sa nou ka rele yon bwochèt vyann. N ap akonpaye l avèk coleslaw, sa nou ka rele yon salad de chou. Kounye a, m pral pase pou m montre nou kisa n ap gen bezwen pou nou fè resèt sa jodi a. Ok, n ap kòmanse pa sa n ap gen bezwen. N ap bezwen yon ti chou blan, ti chou vè. N ap bezwen yon ti chou vyolèt. Epi, n ap gen bezwen piman vejetaryen, n ap gen piman dous, n ap gen purple onion, zonyon vyolèt, n ap gen yon ti zucchini pou nou mete nan shish kebab lan. Sa se tout asezoning n ap bezwen jodi an pou nou kòmanse resèt la. N ap kòmanse, n ap bezwen yon ti Worcestershire sauce, yon ti sea salt, sel de mer, epi n ap bezwen yon ti lwil doliv, n ap bezwen yon ti Cajun seasoning, yon ti paprika, yon ti pwav nwa, san oubliye ti asezoning vegan nou an, epi n ap bezwen yon ti organic mayonnaise, yon ti sik blan pou coleslaw a, epi yon ti vinèg blan. M te prepare vyann nan depi lavèy, m te mete l nan frijidè. Kounye a nou pral pran vyann nan nou te prepare depi yè swa pou nou fè shish kebab la, sa nou ka rele yon bwochèt de vyann. Sa se vyann nan m te ki prepare. Paske lè nou prepare l depi nan lavèy, li toujou pi bon, asezonman an pi antre ladan l. Epi nou pa gen twòp travay pou nou fè. Resèt jodi a, n ap prezante l avèk yon ti ji kawòt. Paske mwen, nou konnen mwen menm, mwen renmen ti ji lokal mwen. Ok? E m pral montre nou sa n ap gen bezwen pou nou fè ji kawòt la. Nan bòl sa a, n ap gen bezwen un peu de kawòt, yon ti jenjanm, un peu de citron, yon grenn mango, n ap bezwen yon ti anni, paske nou konnen nan ji mwen, m pa renmen met sik, anni an p ap tiye nou. Alò, sa n ap tann pou nou kòmanse? Let's go! Ok, jan m te di nou an, lè nou koupe li, men sa li ba nou, tout pwavwon yo nou te koupe ansanm, melanje ansanm avèk zonyon vyolèt la, epi nou te gen zucchini an, lè nou koupe li, nou fè yon jan nou koupe l pou tout egal pòsyon de same fason, paske nou pa vle youn ni twò gwo ni twò piti. Epi mwen te mete skewer ap tranpe, paske yo gen yon tandans a kole lè w ap mete yo sou dife a. Alò guys, m pral lave men mwen pou nou kòmanse mete vyann nan avèk tout vegetable yo nan skewer a, ok? Ok guys, sa se bagèt majik la. Nou pral kòmanse pou nou mete tout bagay yo ladan epi pou nou mete vyann nan, pou nou kòmanse mete l sou dife. N ap on ti jan ale pli vit, ok? Nou kòmanse avèk yon pwavwon jòn, yon piman dous, epi n ap mete yon zonyon vyolèt. Ok. Aprè, n ap mete yon ti piman vè. Fò n fè yon ti design, fò ba l yon ti koulè. Ou pa fouti di m ou pa t ale nan matènèl, ou pa konn koulè. N ap ba li yon ti wouj. Kounye a la, ou pral foure vyann nan ladan. Lè w manje li, li gen tout vegetable yo ladan l. Ou pa bezwen anyen ankò. Ok? Epi, nou mete goujèt la, sa yo rele zucchini an, ki dènye ki pou fèmen l. Aprè sa, nou pral vire fè menm pwosès la ankò. Nou fè yon jòn, yon red onion, yon green, yon red meat and zucchini. Ok, kounye a, n ap montre w kòman nou mete yo la nan griy lan. Nou pral pase, m pa konnen, sa depan. Gen moun ki renmen manje vyann yo well done, byen kuit. Gen moun ki manje l jan yo renmen ta manje l, yo pa manje l twò kuit. Alò, se depann de ou menm. Pou mwen menm, m ap mete l pou 30 minit. Aprè pou m al pase vire, detanzantan m ap tcheke, men m ap mete l pou 30 minit. Alò, kounye a, guys, n ap pase avèk vegetable yo nou te koupe, jan nou te wè talè a, mwen t ap koupe yo an ti piti. Gen moun ki koupe yo fen, gen moun ki itilize machin pou koupe yo. Alò, nou menm nou pa fè sa, nou itilize men nou, paske mwen menm m pa renmen lè l twò piti a. Lè w ap manje li pou w ka santi l, lè w vin mete mayonèz ladan l, sa w ap mete a, pou l pa fè twòp dlo. Alò, n ap mikse tout ansanm. Aprè sa, nou pral ajoute tout sa k gen ladan l pou nou pase avèk final la. Alò guys, men resèt la nou reyalize, se te pwochèt vyann, shish kebab, avèk yon salad chou, sa nou ka rele coleslaw. Epi men ji lokal la nou reyalize jodi an. Nou fè yon bèl pla kòm dabitid nou abitye fè. Alò li byen garni. Pa gon moun ki pa ta renmen manje l, paske m pa ka tann pou m al degiste l. E anplis fò m di nou kòmkwa ke jodi a fè m dizyèm videyo. Mwen di tout fanatik, tout zanmi m, tout moun ki t ap gade videyo avan yo, mwen di nou yon gwo mèsi paske jodi a fè m dizyèm videyo. Alò m ta swete ke pou n kontinye gade tout videyo yo pou jiska nou rive sou santyèm sa mwen gen toujou pou m gen ba nou yo. Alò m ap toujou di nou, moun ki poko fin, poko subscribe videyo a ka toujou subscribe, epi nou menm nou ka toujou kontinye share videyo a, e m ap tann tout kòmantè pou m reponn a tout, epi jodi a n ap di bon apeti epi bèl bagay!